Moun, bonswa ou bonjou, sa pral depann de kilè ou pral gade videyo sa. E nou konnen gen anpil anpil pwoblèm la nan moman n ap pale a, e avèk moun ki fè transfè, transfè lajan. E pandan ke moun yo fè transfè lajan yo, moun yo voye lajan an bay la, sitou an Ayiti, pa kapab resevwa transfè lan. Akoz Western Union vini avèk yon kesyon de lajan, de posiblite ou kapab voye lajan an Ayiti. Se pa menm jan ke l te ye dan le tan. Ebyen, sa vin fè gen anpil, anpil pwoblèm nan kesyon fè transfè lan. Donk, nan videyo sa a, nou pral ede anpil moun ki nan difikilte sa a, paske gen moun ki fè transfè lan deja, e moun ki an Ayiti an pa kapab resevwa transfè lan. Donk, si moun nan pa kapab resevwa transfè lan, e kisa ou dwe fè? Donk, gen moun ki eseye kontakte nou, k ap mande nou èd, e sou kesyon sa a. Nou pral fè yon transfè, e nou pral montre tout detay. An nou gade ansanm avèk mwen videyo sa jiska lafen. Paske kesyon lajan kach avèk moncash lan, sa a, se pa menm jan ke l te ye nan kòmansman. Nan kòmansman. Pa egzanp, nou prale trè rapid e san n pa pèdi twòp tan. Nou pral wè tout detay e nou pral wè tou si gen yon moun k ap gade videyo sa ki nan pwoblèm, ki pa konn kòman pou yo jwenn lajan yo, ebyen nou pral wè tou kòman nou kapab jwenn lajan. Ou menm tou ki pral fè transfè lan pou la premyè fwa, fòk ou gade videyo sa, paske sa ap ede w anpil pou evite ou pran nan pwoblèm sa, paske sa pa vini tèlman lontan, kesyon lajan kach avèk moncash lan. Se yon bagay ki apèn pral gen yon mwa depi ke Western Union vini avèk metòd sa yo. An nou gade. Pa egzanp la, mwen mete m ap voye 400 reais brezilyen, epi mwen seleksyone pati goud lan, mwen klike ladan, epi mwen chwazi yon metòd pou m peye lajan. Ok, m chwazi metòd, dezyèm metòd lan ki se Carteira Móvel. Apre sa, lè m klike la, epi sa yo se ti detay, si m vle m kòche oubyen m kontinye. M ap klike sou kontinye pou m kapab kontinye avèk kesyon transfè lan. Pa bliye nou di n ap montre kèk moun ki nan difikilte a, paske nou jwenn plizyè moun ki kontakte nou nan sans sa. Plizyè moun kontakte nou pou ap mande yo, ap mande nou kòman e yo kapab jwenn lajan yo ankò, paske yo itilize yon metòd nan Western Union nan pandan y ap fè transfè lan, e lè moun ki an Ayiti an al pase chèche lajan an, yo di moun nan li pa kapab sak a kòb lan paske l pa gen lajan sou telefòn li. Donk, an nou gade ansanm kòman sa ye, e ou menm tou ki pral itilize, ki pral apèn itilize aplikasyon Western Union nan, sitou kòmansman ane 2024 lan la, e bagay yo pa menm jan ankò, fòk ou konnen sa. Ok, otomatikman ou klike, epi nou jwenn kantite lajan 400 reyal lan, li egal avèk 10 269 goud an Ayiti, epi devan nou pral wè konbyen ke li egal an dola. Donk, an nou ale. N ap klike nan próximo ki siyifi kontinye oubyen suivant, e n ap prale nan, n ap espere, epi n ap seleksyone yonn nan moun oubyen non moun nan. W ap ekri non moun nan, kòm pa abitid, tout sa yo se non, w ap ekri non moun nan, epi n ap ekri prenon moun nan. N ap ekri prenon moun nan, e siyati moun nan, epi n ap ekri prenon moun nan isi. Ok. Premye non an se prenon an, dezyèm non an se siyati lan. Sitou pou Brezil lan, se konsa sa ye. Kòm se yon demonstrasyon ke n ap fè, n ap fè l pou kapab wè. Ok, nou mete nenpòt non. Apre sa, la yo di nou pou nou gen kèk ti detay ki pa obligatwa, men la yo mande pou nou, la pati sa la, kote nou wè ki se operador la, da carteira, sa li pa t nan kesyon transfè lan. Li pa t opsyon sa a, ou pa t jwenn li nan premye tan ou te konn ap fè transfè. Men kounye a, yo egzije yo egzije l. E se sa ki vin bay ti pwoblèm avèk anpil moun ki pa genyen sa ki rele lajan kach lan sou telefòn yo. Gen anpil moun ki te panse lajan kach lan se menm metòd lan, e se nèke pase nan yon biwo Western Union pou jwenn e pou resevwa transfè lan. On dirè ke sa se pa konsa li ye. Byen ke gen anpil moun k ap itilize aplikasyon Western Union nan ki pati sa fè yon bon bout tan, ki kite Ayiti, ki pa twò konnen menm kesyon moncash la, alevwa pou yo ta konnen e lajan kach. Ebyen lajan kach la ta sanble, menm mwen menm tou m pa t gen okenn ide de lajan kach lan. M te panse se menm, lè m wè Western Union vini avèk lan, m te panse se menm premye metòd pou te sa ka lajan an an Ayiti an, se pase nan yon biwo, se te li menm ki lajan kach lan, e plis li ajoute sa ki rele moncash lan. Men ta sanble se pa sa, lajan kach lan se toujou sou telefòn toujou. Donk, ou menm ki pral fè transfè e k ap itilize lajan kach, fòk ou konnen e fòk ou di aske moun ke w ap voye lajan an ba li an, li gen lajan kach lan. Mwen menm m pa ka bay twòp detay sou kesyon lajan kach la paske m pa twò konnen anyen, se moun an Ayiti pou ta mande e pou ta konnen plis detay sou kesyon lajan kach la. Moncash la kòm tout moun konnen l, kòman l ye. Men plis pwoblèm moun yo jwenn se nan kesyon lajan kach lan, paske lajan kach lan se li menm yo itilize, se pou rezon sa m konn jwenn plizyè moun ki kontakte m e ki di y ap swiv mwen sou YouTube lan, men yo gen pwoblèm avèk lajan kach. Ou menm ki ta gen pwoblèm sa a tou, gade byen pou wè kòman ou kapab rezoud li. Si w te fè l sou lajan kach, ebyen nou pral montre w. Pa egzanp la, lajan kach lan, ou seleksyone l, apre sa, ou seleksyone pou ki rezon w ap voye l, m ka pran nenpòt. Apre sa, yo mande w ki kote ou jwenn lajan sa a, ou ka nou mete pou pran sa. Apre sa, w ap kontinye. La, yo mande w nimewo telefòn moun nan. Ok, yo mande w nimewo telefòn nan, nou tou, n ap mete nimewo telefòn moun nan. E pi, nou ka pa egzanp, m mete nenpòt nimewo. Ok, lè n klike isit, men se fòk moun nan, fòk ou tyen aske moun nan li genyen e lajan kach la, ni moncash tou. Sa se de fason sa yo Western Union, m panse sa li manke e sa vin fè app lan tou gen mwens moun ki itilize l. Sa vle di kantite kòb la an dola nou tou wè l la anba e se 77 dola e 44 santim. Donk si nou t ap fè transfè lan, n ap kontinye epi n ap kwoche epi pou nou kapab kontinye nou jwenn Western Union ki di men kantite kòb nou pral bezwen e transfè lan prèske pa peye. Prèske pa peye lè se metòd sa yo itilize. Wè, la a nou jwenn 400, se sèlman enpo a yo peye pou kesyon transfè lan, tarif lan se 0, 0, 0, 0 reais. E yo te konn pran 9 real pou li, men pou le moman 0. Donk, m panse li pa avantaj anpil moun paske moun yo pa kapab e sa ka kòb lan paske yo petèt yo pa gen sa ki rele lajan kach la sou telefòn yo. Donk, se sa ou dwe konnen ou menm ki pral itilize app Western Union nan. Nou pral gade, ou menm ki deja nan pwoblèm nan, ou menm ki deja nan pwoblèm pou kesyon sa a, oubyen ou viktim de sa. Ou viktim de sa, kisa ou dwe fè pou kapab jwenn lajan lan? Nou jwenn anpil moun ki pale avèk nou. Se pa yon sèl moun nan ki pale avèk nou nan sans sa. Kisa ou dwe fè? Si, pa egzanp, ou fè yon transfè, moun Ayiti a pa kapab resevwa lajan an. Paske ou te panse se lajan kach lan, se ke moun nan ap kapab pase al chèche lajan nan yon biwo Western Union, se sa ke ou te panse l te ye, men lajan kach lan se petèt menm jan avèk MonCash lan li ye, men se petèt se BNC ki bay, ki ofri sèvis sa. Ok? Ebyen, fòk ou genyen lajan kach lan sou telefòn ou pou kapab sa ka kòb lan. Sa li vrèman enpòtan pou konnen. E se sa, e nan pyèj sa anpil moun tonbe nan moman an. Kisa ou ta dwe fè si pa egzanp ou ta tonbe nan yon pyèj parèy? Nou pral montre w e byen rapid kisa ou dwe fè. W ap sèlman ouvri aplikasyon Western Union ou. Ok, w ap ouvri aplikasyon Western Union ou. Apre ou fin ouvri aplikasyon, w ap leve zye w anwo a dwat, w ap wè meni. W ap wè meni, epi w ap klike sou meni an. Apre w klike sou meni an, w ap jwenn yon w ap jwenn plizyè opsyon. W ap jwenn plizyè opsyon. E w ap jwenn anvwaye lajan, w ap jwenn resevwa lajan, w ap jwenn kalkil, kalkil pri, w ap jwenn anpil ti detay, e nimewo transfè, w ap jwenn, donk, w ap jwenn anpil bagay. W ap jwenn historico, istorik, w ap jwenn pwofil, w ap jwenn anpil, anpil ti detay, rekòmande zanmi. Donk, apre sa, nou pral rive sou pati sa a ki nou wè ki se ajuda. Se ajuda a ki pral pèmèt aske ou menm ou kapab rekipere lajan w lan. Kisa w pral fè? W ap klike sou ajuda, lè w ale nan meni an, w ap chèche ajuda, w ap klike sou ajuda, epi otomatikman ou klike sou ajuda, epi ou pral jwenn nimewo Western Union e pou kapab kontakte l. Ou kapab eseye plizyè fwa ou pa pase, men ou p ap pran anpil tan pou pase. W ap jwenn yon ajan Western Union k ap reponn apèl ou, epi w ap di l ou gen yon pwoblèm la a paske ou fè yon transfè pou yon moun ann Ayiti ki li gen erè, moun nan pa ka sa ka kòb lan, kòman yo kapab, kan èske yo kapab, e pa èske non, moun y ap oblije mande w nimewo transfè lan, y ap kansela l pou ou. Ebyen, lè yo kansela l, y ap ba w yon delè, lajan an ap retounen bak sou kont ou. M panse ou tande byen. Klike sou ajuda. Lè w fin klike sou meni, ou klike sou ajuda e w ap jwenn nimewo Western Union nan ki se plis 0 800 707 9 9, de preferans 93 30. Ok, sa a se te vrèman yon plezi pou nou te fè videyo sa a e nou kwè anpil moun pral konprann reyalite a. Se te yon plezi, reste fidèl avèk chanèl sa a e n ap toujou pote videyo pou ou. Tchaw tchaw.